N ap di nou bonjou, medam e mesye, kòman nou ye? Men sa k pase maten an la, gwo zen k ap tonbe la nan lakou Connecticut, e Patrick Amazan di l pa ka pase pou l pa pataje e dosye sa yo, lè m rele sa yo les grands dossiers, tankou entèl konn di, les grands dossiers. Men sa k pase, se yon kesyon de de moun ki fèk marye, yo kapab gen yon 8 mwa marye konsa, but yo te renmen, paske m kwè patnè a t ap viv la nan lakou Queens, epi dam nan li menm, li ret nan Connecticut. Alò dam nan yo ta fè m konnen se yon RN li ye, ou konprann. Ebyen sa k pase, ebyen zanmi an te pran desizyon pou l te marye, dam nan te, ou konprann, trè happy, te akòde pou l di misye pou l te marye avè l. Ebyen maryaj la te fèt, but lè maryaj la ap fèt, m kwè ke from the very beginning, te gon mesye k t ap antre nan kay la sòti ki byen avèk dam nan, e dam nan ta fè konnen se zanmi fanmi an li ye. An palan de madan jèn eleman sa a, ebyen eleman sa a, m kwè eleman sa a se yon kontab li ye, daprè sa yo ta fè m konnen, misye ap travay pou youn nan bank yo. Ebyen misye yo ta fè konnen ke misye se youn nan, e dam nan ta fè konnen se misye l vle pou marye e pou parenn maryaj li, nan maryaj la, avan maryaj la te fèt. E kote misye se yon nèg ki gen aksè a tout fanmi an, lè l al Ayiti l wè a fanmi an, daprè sa yo ta fè konnen. E misye gen konn al Kanada l al wè fanmi fi a. E yo byen ansanm, e yo leve nan menm lakou, so pa t janm gen anyen, anyen vrèman, e de creepy e antre de moun sa yo. Ebyen bèl maryaj te fèt, e nou kwè ke misye te konn fè foto tou, se li ki t ap fè foto nan maryaj la, etsetera. Ebyen make story short, e apre 8 mwa sa sot pase la, sa gen 2 semèn, kote zanmi an, e te gen ti soupson sou anba, e gen moun k ap ba misye tripotay, an palan de zanmi sa k marye a dam nan, ke gen ti e bagay ki pa, ki pou l pote atansyon, bagay konsa. Ebyen misye te pran pòz e l ap swiv, but misye pa janm ka jwenn anyen, paske m kwè sa l ta fè konnen ke telefòn madanm ni toujou sou lak, madanm nan pa janm, li pa gen aksè a telefòn nan, epi e li travay lajounen, pafwa madanm nan travay leswa. Ebyen gon lè misye, m kwè semèn ki sot pase yo la, misye pran desizyon pou li ale Miami, li di madanm ni li pral Miami. Ebyen lè misye retounen, make story short, misye fin pran tout bèg li l ale, e nan vandredi, e vè 4 è, ebyen a 2 zè di maten, misye retounen nan kay la, guess kiyès ki anba dra avèk madanm misye, e mesye sa ki te parenn maryaj la. Tèt chaje, eleman al nan fou a patnè, m pa bezwen di nou, e bagay wè fou a konn chita, e ti kare sa, gade l pete tout tèt eleman, batay. Madanm nan ap tonbe rele, daprè sa w ta fè konnen, madanm nan di that's not me, I tell him, he's the one bother me, li pa gen anyen pou l di ankò. Misye pete tout tèt nèg la tou avèk grif fou wè ti fou yo. Sa avè li fè yon pakèt tou nan tèt eleman. Tèt chaje, lapolis rele, fi a pa t ka kenbe lè l wè san rele lapolis, ebyen eleman an te pran, eleman ayisyen sa a, li te take over, li pran machin li, li take off l ale. Ebyen lè l ale mezanmi, lapolis ap dèyè misye nan tout kwen Connecticut. Ebyen misye erè l fè l al pake nan highway a, sou kote highway a, lè l rive nan highway a, ebyen pandan l kanpe polis anvayi misye. Ah, tèt chaje. Aktyèlman la, misye nan prizon, ou konprann? Misye gen pou l parèt pou l al, you know, arraignment, m pa konn kijan bagay yo pral pase, men bagay grav, paske l pete tout tèt eleman an. Ebyen mezanmi, nou pa konn kot bagay sa prale, so, m di news sa pase, pa gen moun ki pale de li. Alò, daprè sa Doleyans te vin avèk Patrick Amazon ta fè konnen ke eleman sa a, ki parenn maryaj sa a, nèg sa a, se tankou se bwa dwat madanm nan li ye, yo byen anpil, e tout kote l prale, se mesye sa a, e mesye sa a se tankou se yon manm fanmi an, tout fanmi an renmen l. Se yon bagay grav, e m pa konnen, epi se menm eleman sa a, zanmi sa a, e vin jwenn anba dra avèk madanm ni lè l te tounen e nan samdi maten, ke l te di nan vandredi aprèmidi l kite a 4 è, samdi maten vè 2 zè di maten, ki moun ki anba dra nan fon somèy, se te eleman sa. Li manke tiye eleman an. Aktyèlman la, lapolis mete zanmi sa anba kòd. Donk nou pa konnen kòman sa ap fèt, si misye ap pran anpil tan prizon, paske l parèt tankou yon crime, passion crime. Nou pa konnen, ou konprann? So, bagay yo grav aktyèlman la, mezanmi. Bagay tèt chaje, m di m pa ka pataje l avè nou, pa pataje l avèk nou. E yo te di madanm nan depi anvan l te renmen ak misye, l di, m tèlman se tankou se yon frè pou mwen pèsòn, e eleman sa a ye. E m pa p lonmen non misye, li di se misye l vle pou parenn maryaj li. Li pa tande, li pa wè zanmi an te gen zanmi lekòl li, li te vle pou parenn maryaj li, non. Dam nan pa t tande, li pa wè, l di se eleman sa a l vle pou parenn maryaj li. Men kote ke bagay yo rive, jounen jodi a eleman an nan prizon paske tout tèt nèg la se tou, manke tiye nèg la. Lè fi a pa t kapab kenbe ankò, se lapolis li rele. Yo vin kenbe eleman nan highway, lè l dèyè pou l chape poul li. Miles away, li prèske, yo di m li prèske rive nan Bronx, wi. L al fè erè, al pake sou kote highway a. Ebyen, se lè sa polis anvayi misye. Alò, nou pa konn sitiyasyon an kòman li ye, paske misye, daprè sa yo ta fè konnen, misye pa sitwayen ameriken, misye rezidans li genyen. So, anpil bagay, anpil bagay gen pou reponn. So, bagay yo grav. Ou konprann? Alò, sa m t ap di nou, se Patrick Amazan, pou Patrick Amazan Entertainment. Ou konprann? M pa konn sitiyasyon, m pa ka elabore plis ke sa. Men bagay sa pase la nan kominote nou nan lakou Connecticut. Se te Patrick Amazan, pou Patrick Amazan Entertainment. Ciao.